Kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt? Mwen gen kèk jou m pa pou yon ti videyo an kreyòl pou nou. Jodi an timoun, m te sot nan mache, wi, mache, mache kann. Tout bagay ou konn ou ka jwenn nan mache, sa nou rele isi flea market la. So, yeah. M pral montre nou kijan nou ka fè yon ti manje. Tankou mwen, mwen renmen manje a vejetab, but lè m gade, m di, oh, pa gen, pa kòm gen vejetab. M di, ah, m ta achte yon pakèt piman dous bagay. M pral fè yon ti vejetab a piman dous yo pou m mete a ti manje byen fasil la m pral fè. So, m pran ti bòch m te gen nan frijidè a. M mèt di nou, m pa gen anyen vre timoun, ok? So, mwen pran piman jòn, vè, wouj, m pran yon sitwon jòn, sa se yon zonyon vyolèt. Epis m ap use se epis seche, m ap use pwav, sèl, poud lay, epis dash, epi m ap use yon ti paprika, I mean, what's that? Paprika or cayenne pepper, something like that. Then m ap pral mete, sizonnen bout salmon nan avèk tout epis mwen te montre nou yo, ok? Epi m ap mete l, m ap pan fry it. So, m pa pral mete l nan grill, none of that. So, m ap fè sa byen rapid, timoun, paske m te vrèman grangou. Paske m se moun m pa renmen manje san vejetab mwen. So, m ap panse, m di, ok, m di, ah, pandan m ap fè videyo sa, ide a tou vini, ban m tou share l avèk yon moun, paske ou gen dwa anvi manje, ou di, ah, m pa gen vejetab, epi ou gen vejetab nan frijidè, ou gen piman dous, ou gen, si w ta gen tankou m gen vè, m gen wouj, m gen jòn abriko an, so, yeah. Sa se vejetab li ye, pa bliye. Piman dous vrèman bon, li ede w pèdi pwa, pa bliye li, I think it's have 95% of bell pepper is water. So, li vrèman bon si w bezwen pèdi pwa, se yon bon vejetab li ye, ok? So, pa di w pa gen vejetab, pa di, oh, m pa gen vejetab. Non, m pral montre w kijan pou fè l byen fasil. Mwen mete, excuse me, mete, timoun yo ka fè bri, timoun, like, seriously. M pran yon ti bò sitwon ladan, nou konnen. M pa mete ti sitwon. M pral mete l sou dife an, sa se lòt dife an ki ouvè. M pral montre nou ki diri, m pral mete sa se yon diri mwen achte, yon diri la ki pre-cook. Nan nenpòt mete ou mete l dlo, ou steam, ou mete l steam and then that's it. Se, li fèt pou met nan microwave, but m pa use nan microwave. M mete l nan chodyè mwen, mwen fè l. Ok. Se yon whole grain li ye, li vrèman bon timoun. So, mwen mete salmon nan sote, epi m pral kòmanse rache piman dous mwen yo, ki se vejetab mwen yo, pou m ka sote avè l ti chou a m te deja, m pral rache li byen fasil timoun. M toujou di nou sa, nou ka manje an sante menm si nou prese. Nou ka manje an sante menm si nou pa gen ankenn anyen nan frijidè nou. Ok, m pa t menm gen anyen. So, m pa t gen, tankou m konn gen broccoli, m konn gen like asparagus, you know, all those, you know, cauliflower and stuff, but this time, I ain't got none of that too. Mwen pran ti chou m rache, m pral rache piman m yo, epi sa w tande an la timoun, manje a prèske fini pou m manje. M ap menm fè yon ti desè. Hey, gwo koze. So, se m son moun, when it's come cuisine, m ka leve nan dòmi ou di m bon bagay la. E, pou m pa ba ou, e si frijidè m empty, when I mean empty, like empty, blanch, pa gen anyen ladan. Ok, bon, depi gen bagay nan frijidè a, m ap kreye ni, m ap kreye yon bagay kanmenm, kanmenm. Se sa ki rele don. Ok? Se pa bagay m al lekòl pou li, se pa bagay, I don't know. M ka di, se Bondye ki fè m kado don sa. So, m di l mèsi chak jou. Prije yon ti bò sitwon ladan, epi manje nou prèske fin kwit wi, timoun. Kounye a la, m pral mete, pa bliye ou pa mete vejetab yo pou yo twò kwit, pou pa pèdi tout vitamin ki ladan yo. Sa se zonyon vyolèt, tout piman mwen te montre nou yo, multicolor. So, m mete ti chou m, pral fè yon ti seasoning avèk yon ti pwav, yon ti sèl, yon ti dash, epi baton. Manje a gentan pare, timoun. Manje sa pa menm pran m 20 minit, 'cause gentan fini, li rapid, paske pa bliye vejetab yo pral nan kite yo bouyi pou yo bagay, se sote yo, epi depi w sote yo, yo bon, paske ou pa vle yo pèdi tout vitamin nan. Pa bliye timoun, si w poko abòne avèk chanèl sa, pase abòne, fè sa. Chanèl la la timoun, se travay m ap travay pou nou, m pote bèl resèt pou nou, gade sa, sa vrèman bèl, li gen bèl koulè, epi li gen tout ti vitamin li ladan timoun. So, So, pa bliye timoun, jan m di nou an, abòne avèk chanèl la, mete yon kòmantè, peze like la, peze notifikasyon lè m lage yon videyo pou se premye moun ki ka gade l, paske depi w peze ti klòch lan, lè m lage yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba w, l ap di w, hey, Alissa Cuisine lage yon videyo, wi. Epi w ap vini, w ap pral gade videyo an. So, timoun, mwen gen yon bann bagay m ap pote pou nou, ji yo prè. Nou konnen ane a pral fini, so fò nou kòmanse an sante. Sa se mwen ki ta pral ranje manje an, timoun, pa bliye, prezantasyon se kle, prezantasyon se pi gwo bagay nan manje. Pa bliye, anvan w manje manje, anvan w goute l, ou pran sant li, ou gade l, ou wè l bèl, sa ba w anvi pou manje l. So, prezantasyon se gwo kle nan manje. Ok, so, men kijan m te prezante l, m mete diri m nan yon ti, pran ti bòl blan, mete, excuse me, stop playing at the door. Oh, timoun sa yo, vrèman, m ap fè yon ti recording, m ap fè yon ti voice over sou ti tèt videyo, y ap fè bri, y ap ouvè pòt. Oh, so, m bliye sa m t ap di, timoun. Nou wè, ba li pa dous, timoun, nou wè l pa dous, m fin fè ti tèt videyo. Kounye a m ap fè yon ti voice over sou li, yo pa vle m fè l. Yo pa vle m fè l. Ok, so, sakrifis, nan m lage yon ti tèt videyo la, sakrifis, timoun, se tan, you know, bagay yo pa fasil, m ap rekòde an yon men, m ap fè manje an yon men. Guys, I love you guys, but you know what? Se konsa manje a te prezante, mes amours, byen fasil. Nou wè tout ti vejetab mwen use yo se piman dous avèk yon ti chou. Kisa k pa ka monte tab lakay mwen la? M poko wè l, ok? Vwala, li byen fasil, li byen senp. E m te byen grangou, timoun, m mete sa, m kreye manje a. M kreye yon manje. Gwo koze. Sa pral nan bouk mwen. Men li tèlman gou, timoun. Li tèlman bon. M kwè m gen resèt sa nan bouk mwen k fèk soti. I don't know si m pa genyen l. Non, se yon vegan li ye, m pa genyen l ladan. Ok? So, li vrèman, vrèman, vrèman bon, timoun. Se te yon ti desè. Oh, vwala. Yes, timoun, pase yon bon jounen tout moun. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.